Se pou nou vin apiye, sipòte, kore, akonpanye yon gran travay ke des jeunes de Ferrier deside pou yo fè. Kisa travay la ye? Kote nou ye la, se nan rantre wout prensipal Ferrier, komin Ferrier ki bay de lidè, ki bay yon fwa ankò de moun ki te nan leta e ki nan leta toujou, e ke pon pou antre Ferrier an, sa gen plis de 6 an, anviwon 6 an depi l kraze, an tèm de ke pon an pa. Pastè Moïse la, donk ki di non. Li frape pye l atè la, li di non sa pa ka fèt, e fòk pon e pou ale Ferrier a fèt. N ap rete branche, donk pandan ke nou pral tande pastè Moïse ansanm avèk ekip ki pran desizyon sila ki pral rakonte kòman e kijan sa ye. Janm fèt. E ke son devyasyon ke yo fè pa isi. Devyasyon an depi dlo la, depi lapli tonbe dlo a vini, tout moun kanpe, kanpe pou yo tann dlo a desann. Ebyen inisyativ yn fwa ankò ke mesye jèn Ferrier yo ki deside yn fwa ankò ke fòk ke nou fè pon an, ebyen ankò ke yo fè apèl a pastè Moïse, nou la pou nou akonpanye, pou nou sipòte e nou pou nou fè apèl yn fwa ankò a la dyaspora de Ferrier pou yo kapab jwenn avèk ekip komite ki responsab yo pou ke yo kapab yn fwa ankò kotize pou ke travay sa kapab fèt paske nou nan yon peyi kote ke leta ke nou genyen pap travay pou Ayiti, lap travay pou lòt kote, ebyen ankò a chak fwa ke nou gen yon inisyativ sitwayèn ke nou kapab fè, nou kapab patisipe ladan l, nou toujou santi se yon bon bagay. Se nan rezon sa ki fè ke nou la, ke jodi a ke enjenyè Ganel avèk lòt enjenyè yo pral bay ke kisa kap kòmanse la, èske se pye pon an ki kòmanse jodi a e kisa. Yo fè apèl a selon tout detay ki bay la, selon teknisyen a. Sa ke mesye fè apèl a nou, di ke egzakteman sa bagay la ye. Bon, nou salye tout nèg ki la yo, tout laprès pale, ekri e televize ki vini. Alò, e nan menm optik sa a nou te la deja, e 18 me nou te fè lansman premyè pyè nou. Alò nou vle met pye nou atè jounen jodi a, kote ke nou deside avèk yon pèl epi tout enjenyè yo ki la a, nou akonpanye pou nou kòmanse avèk travay la. Gen kèk detay ke se pa mwen menm sèl ki genyen, paske nou se yon staff enjenyè ki ansanm. Nou gen enjenyè Frisman ki genyen lè detay nan men li o nivo topografi, ke nou fin fè etid topografi aprè 18 me a. Mentnan nou pase nan sa ki trè enpòtan pou ke piblik la okouran ke kisa ke n ap fè. E jounen jodi a, nou pase pou ke nou wè e nou tout ka founi je gade kisa k ap fèt la, se kòmanse pase y ap fouye. Men nou gen enjenyè Frisman ki ka ban nou yon ti pe detay nan dosye a. Enjenyè, nan ki nivo nou ye? E yon lòt fwa ankò, yon gwo bonjou pou nou tout. Nou salye laprès pale ekri televize. Non pa m se enjenyè Frisman Pierre, m se moun kominote a. E nou te fè etid topografi lotrejou, jodi a n ap fè fouy. Men, jan anpil moun konprann se yon dalo ki gen pye ladan, se pa yon dalo ki gen pye. Se yon dalo n ap fè avral epi ki gen redisè ladan l. Sa vle di, si nou ta fè, si sa pye nou t ap itilize pou nou te fè dalo a, nou pa t ap gen ase de mwayen pou nou te fè sa. Paske se pa yon bagay Leta akonpanye nou ladan, se popilasyon an k ap bay kout men. E jiska la, jiska minit kote nou kanpe n ap pale la, mwen menm, antanke pwofesyonèl ki deside bay kout men nan kominote a, m gon sèl grenn moun m konte sou li a 50 pousan ki se pastè Moïse. E se sa ki fè, nou te ale plizyè fwa al chita a pale avè l nan biwo lakay li, de fason aske pou nou te ka jwenn sipò l. E jodi a m santi m kontan. Rezon ki fè m santi m kontan, mwen pastè Moïse pa rekonèt mwen. Men prezans a misye vle di anpil pou nou. Paske m konnen depi pastè Moïse la, a 50 pousan travay la ap reyalize. Sa vle di jodi a n ap fè fouy, e n ap fè fouy nou gen yon materyèl ki sou espas la la. Materyèl la se yon materyèl nou lwe pou yon jou nan men pastè a. E nan yon jou nou lwe materyèl la, sa vle di se pa kote pastè a, lajan pa te menm sifi nan men nou menm. Malgre mwen lè m t ap lwe materyèl la, m pa te la. Pastè a deside ban nou, li di mesye mwen lajan pa sifi pran li pou nou. Sa vle di ke jodi a mwen menm devan kamera w la, m ap mande pastè a yon sèvis, sèvis m ap mande l, se akonpanye nou nan nivo ke l kapab. Wi m deja konnen l ap akonpanye nou. Pas nou mande w akonpanye nou se pa paske pandan w vini la a. Vini la a vle di kèlke choz pou nou. Men pa bliye pas nou konnen w gen kontak, nou konte sou ou, se ou ki pou ede nou, pou nou reyalize dalo a. Pou. Nou konnen l byen. O non de Jezi. L ap fèt, menm jan l kòmanse a, l ap fini, l ap fini, l ap inogire. An jeneral, nou di l ap fèt, l ap fini, l ap inogire. Sa fè nou di ke chak moun ki vle sipòte yo kapab yon fwa ankò ke talè konsa n a bay tout nimewo. kominote a, pou moun ki vle sipòte travay sa a. Nou di tande byen wi, yon wout, yon pon a lantre wout Ferye, san li moun pa ka rive Ferye, e ke plis de 6 zan depi l kraze, se kominote a ki oblije ap fè manèv pou nou wè kòman ke n a mete l kanpe sou pye. E nou di ke poko gen yon bidjè ki fèt, ki fini deja, poko genyen lajan ki disponib, sof ke gen ti mwayen tou piti, ebyen kòm nou kòmanse pa rapò a kòmanse a, pou n kapab jwenn lòt moun vin kole avèk nou. Se sa bagay la ye, mesye? Wi, se sa. Nou poko gen tout mwayen nan men nou. Nou poko gen tout mwayen nan men nou. Alò, poko gen anyen menm. Alò, nou poko gen anyen menm. Alò, bon, paske nou te gen yon bagay, nou t ap gentan. M konnen, men m konnen. Sa vle di, la a, kote n ap pale la, nou gen yon nimewo zèl. Nimewo zèl nou gen, se yon moun ki nan dyaspora a, ki moun Ferye. Misye rele Delix Robert, ki gen yon non gate, Biren. M panse tout moun ki nan dyaspora Ferye e konnen Biren. E mwen menm m pral bay nimewo zèl misye a. Nimewo zèl misye a se plis 1 301 27 34 389. Nimewo a se plis 1 301 27 34 389. Nimewo a se. Nimewo zèl la, men wi, se 301 273 4389. 301 273 8301. Se pa sa? Wi. Sa vle di nou menm, nou konte sou dyaspora, dyaspora ki moun Ferye yo. E si gon dyaspora ki deyò ki vle ede nou, e li ka kontakte zèl sa pou fè yon depo pou nou. Bò kote pa nou nan komin Ferye, nou konnen gen anpil otorite ki nan zòn nan jiska mentnan yo poko chita pale ansanm avè nou, leta santral, yo poko chita pale avè nou majistra. Bon, pou nou menm jiska mentnan, nou pa gen otorite. Pou nou Ferye pa gen otorite. Poukisa n ap di Ferye pa gen otorite? Paske si te gen, aprè 6 an bagay sa kanpe la a, m pa kwè se nou lajenès ki te ka vin pran sa an men pa rapò a yon pakèt chèf ki pase Ferye. E nou yonn answit, nou yonn nan nou pa gen djòb leta nan men nou. Nou yonn pa t ap travay nan enstitisyon leta tou si. Sa vle di nou pa t ap, nou pa t ap, si te gen yon leta vrèman, si te gen yon TPTC ki t ap fè travay li, jan anpil moun konprann li an, jodi a se pa nou ki t ap vini la a, kanpe dèyè yon kamera pou n ap vin mande. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di pou nou afè leta a se yon bagay ki nèpli. Alò, nou pa di yo pa vini non, men jiska mentnan, yo poko, n ap tann yo, men yo poko vini. Nou vle wè prezans yo. E paske nou bezwen prezans yo. Èske ansyen majistra, èske ansyen majistra, ansyen senatè, ansyen minis ki abite, ki gen biznis nan zòn komin Ferye a, èske li okouran de travay sa a? Non, okontrè, nèg yo ap tann pon an fin fèt pou yo pase, pou yo pase machin yo sou li. Paske se sa pa rapò a 5 pon ke nou fè deja nan wout Ferye an. Yo joure, yo kanpe anfas pou yo goumen, men lè pon an fin fèt epi y ap pase. Ann di pa egzanp ke pon Gustave ke nou repare. Mwen m panse gen nèg ki pa t ap janm pase sou pon Gustave, men yo pase kanmenm. Kòm n ap fè l pou kominote a, nou fè apèl a tout moun vini paske pon an se pou tout moun li ye. Nenpòt sa w ka mete l ap pèmèt ke komite a rive reyalize ke rèv sa a ki kòmanse an, pon nan rantre Ferye oubyen ankò dalo nan rantre Ferye. Enjenyè, jis avan, E ki diferans ki genyen antre dalo avèk pye a e lòt dalo a? Ki diferans ki genyen? E lè nou pale, lè nou pale de dalo a pye a, se ke gon materyèl nou t ap bezwen pou nou rantre pike pye yo pi fon. E pa bliye nan espas la se pa yon rivyè nou ye. La se yon rigòl. Li pa yon rivyè vrèman. E ekonomikman an palan nou p ap genyen ase de mwayen pou nou ta va al achte pye yo pa rapò a jan peyi a ye, pou pye yo ta soti Pòtoprens, bagay sa yo, nou fè kalkil, nou fè beton an a vral redisè. Sa k pase, lè nou fin fè, n ap fè fouy la la, apre fouy la, n ap fè yon beton de pwopwete, apre nou fin fè beton de pwopwete a, n ap fè yon doub nap, epi nan nap yo, n ap fè vral yo, epi apre sa, n ap fè tabliye. E dirabilite a, kòman l ap ye? Travay la deja demare, kòman sa ye bò kote staff la pou kesyon mizanplas ki fèt yo pou kontinite? Bon, mizanplas yo, tout mizanplas fèt. Men sof ke se yon pwoblèm mwayen. Nou pa gen mwayen vrèman. Paske sa gen 2 zan depi nou te fè kalkil yo pou nou te fè dalo sa. Men lè nou te fè kalkil yo, se lè sa mèri a poko te fèmen, se lamèri nou te fè kalkil yo pou li. Men lè n ap gade nou menm antanke pwofesyonèl nan zòn nan, nou di non, sa pa ka rete konsa. Nou vin gen Ganel ki soti Kanada, ki se yon enjenyè sivil tou, ki deside akonpanye nou pou travay la fèt. Epi kounye a nou mete men, n ap fè travay la. Paske premye kalkil yo te koute anviwon 18 milyon de goud. Men kounye a, via dlo ki te vin louvri espas la. Paske si w ap gade la, w ap wè kote l ap vin louvri la a. Kote l ap vin louvri la, nou pa ta fè l laj konsa, men lefètke dlo a, nou vin konstate dlo a vin vini plis pa rapò a kantite lapli ki vin tonbe, nou oblije vin fè, nou revize kalkil yo, nou vin ap, nou vin, nou vin, nou vin ap fè dalo a yon lòt jan. Sa vle di l ap koute plis ke 18 milyon de goud. Alò, m ap di w, nou kominote kote se de jèn kad ki pa gen anyen nan men nou, ekonomikman palan, nou deside pran inisyativ la. Wi, nou ka fè kalkil yo, wi, nou ka fè dalo a, men nou pa gon mwayen nan men nou vrèman. Sa vle di mwayen pa nou pa sifi. E se sa ki fè jodi a la m kanpe devan tout jounalis sa yo, devan tout medya sa yo, pou m vin pote nouvèl la ale nan nasyonal, nan entènasyonal, kote ke nou bezwen èd. Nou bezwen èd a tout moun, menm leta a menm, nou bezwen èd li tou pou vin ede nou reyalize. Pataje nimewo staff la, e si moun ta vle pote konsèy oubyen rejwenn nou. Ago, men nimewo. 32 26 hein? Nimewo w yo di bay. 32 26 42 83. Redi l ankò. 32 26. 32 26 42 83. Etienne Grégory. Etienne Grégory.